Salut, salut, salut tout le monde. E ja nou konnen se sèvitè pa w la, Manchipa. Si m ta poze yon kesyon, m ta di yo, ki kote ki pi rich nan monn nan, kisa w t ap di m? Anpil moun t ap reponn mwen, yo t ap di m Ozetazini, Chin, Almay, Japon, yo ta pral di m Brezil, Itali, Frans, Kanada. Nou t ap di m Wayòm Ini, Swis, etsetera. Kote ki pi rich nan mond lan, li rele simityè. Pa gon moun ki pa pral la. Gon pakèt moun ki kwè lan konesans yo. Ou te mèt prezidan, minis, ou te mèt pòv, rich, avoka, jounalis, ou te mèt pastè, doktè, mèt enjenyè, chantè, ou te mèt yon aktè, blan ou blak, pou ou te mèt jòn ou mawon. Cheve w te mèt swa ou grenn. E m vin di w zanmi, gon pakèt moun ki ale avèk bwat konesans yo. Chak moun fèt avèk yon don, avèk yon talan. Gen moun ki kenbe pa yo a nan tèt yo, jis y al nan simityè avè l, yo rich nan simityè a la. Gen yon pakèt moun ki gentan mete yo deyò, yo fè kòb, yo milyonè ladan l. Ou menm k ap gad moun sou aparans ou menm ki panse w miyè pase moun ou menm ki konnen mwayen ekonomik ou ka fè w pale nenpòt jan avèk moun. M vin di w ke chemen simityè a, ou pa ka pa ale ladann. Ou konprann? Kit ou te rich, pòv, nenpòt moun nou ye an, ou pa ka pa ale ladann. Pa gen kout gidon. Ou te mèt milyonè, ou te mèt gen lajan nan tout tou dan w, pa gen kout gidon. Se la ki pi rich. Zanmi, ou menm ki fin gade videyo sa a, m konseye w voye l bay yon lòt moun pou l konnen ke gon kote ki pi rich nan mond lan, se simityè l rele. Sèvitè pa w la, Manjipa. Like videyo an, pataje l avèk yon moun. Konsa w ap ankouraje m pou m kontinye fè videyo pou ou. Mwen konte sou nou, lajenès espesyalman, m renmen nou. Jwi lavi nou, san fè peche.